Zanmi m yo dan le Senyè, nou apwoche avèk yon lòt videyo. Se toujou yon kontantman pou nou chak fwa n ap fè sa. E nou di Bondye mèsi paske li toujou itilize nou nan sans sa a. E nou kontan paske ou menm tou ou prete nou atansyon. Ke Bondye kapab beni w, ke Bondye kapab kouvri w, chak moun k ap gade videyo nou. E nou di w mèsi ankò pou ou abòne oubyen ou subscribe, e ou share videyo yo, ou pataje yo, ou kisa n ka di ankò, ou like yo. Nou di w mèsi pou sa. E ke Bondye kapab beni w, ke Bondye kapab kouvri w. E nou vini nan sans sa a pou n fè yon ti pale ansanm avèk ou. Nou gen kèk kesyon nou pral poze Jida. Jida, sila a ki te trayi Jezi a. E w ap jwenn pasaj sa a se nan Matye chapitre 26. E n ap kòmanse li nan vèsè 21 an, men ou menm ou kapab li li nèt pou w kapab wè. Li lakay ou tou. Nou konprann gen kowona, e gen nan nou ki pa ka sòti pou parapò avèk timoun, eksetera. Men li lakay ou tou. Li lakay ou, sa ap ede w e pou kapab konnen lapawòl, ka ou konnen avèk lapawòl se sèl mwayen ènmi an kapab kouri lwen w. Donk li enpòtan pou kapab mete lapawòl anndan w. E nou gen kèk kesyon pou Jida. Jida, nou di w ankò se sila a ki te trayi Jezi. E Jida, pou jan ou te zanmi ansanm avèk Jezi, e gen liv ke nou li, li aprann nou byen ke gen kote Jezi mete pye l, l annik leve l, Jida mete pa l la. Tèlman mesye yo te close, tèlman Jezi te close ansanm avèk Jida. E gen de kote ke ou li, mè byeneme, yo fè w konnen malèt, gen bagay Jezi, se Jida ki te konn pote l, se Jida ki te konnen l. Tèlman mesye yo, yo te close. E menm lòske ta gen yon moun ki ta pral trayi Jezi, yo pa gon moun ki t ap janm panse, pa gon moun nan disip yo ki t ap janm panse ke se ta Jida ki ta pral fè yon bagay konsa. Paske se te bon zanmi Jezi, e w ap wè lè Jezi ap pale, l ap di, e gon moun ki pral trayi l, ki pral trayi l, padon, nan Matye chapitre 26, le verset 21, n ap nou rive nan vèsè 25. W ap wè nan vèsè 21, lòske Jezi l ap pale, l ap di gen yon moun ki pral livre l avèk mechan yo, avèk ènmi an, avèk moun ki gen pou detwi l yo. E w ap wè tout mesye yo, yo tonbe poze kesyon. Len ap di, èske se mwen, Mèt? Pyè reponn, èske se mwen? Tout lòt mesye yo reponn, èske se mwen, Mèt? E ou pral wè nan vèsè 23 a, Jezi reponn pou l di, se sila a ki va mete, alelouya, sila a ki va mete men avèk mwen nan plat la. Ou konn sa sa vle di? Sa vle di, Jezi, depi l pral fè yon bagay, Jida te toujou prè pou l mete men ansanm avèk Jezi. Li di, sila ki pral, ki va mete men ansanm avè m nan plat la. Sa vle, sila ki va mete men ansanm nan. Sila ou wè ki va pran pen an ansanm avè m. Paske, disip ki te pli pwòch Jezi a, li te rele Jida. Tèlman mesye yo, yo te alèz. Sa vle di, mè byeneme, menm nan dòmi yon moun pa t ap janm reve ke se ta Jida ki ta pral pote Jezi kou sa a. Se ta Jida ki ta pral dèyè vann Jezi. Se vre se te yon pwofesi, daprè selon Labib, fòk li ta akonpli. Men pa gen yon moun ki ta janm panse se ta sou Jida bagay sa a li t ap fèt. Paske pou Jida, Jida, ann ale, pou jan w te close ansanm avèk Jezi, pou jan nou zanmi, en bon zanmi w, e ki, pou kisa, kisa k pase menm, Jida? Jida, kisa k pase? Kòman fè se ou menm bagay sa a rive? Jida, e pou jan Jezi ap manje, moun ki pou manje avèk li, ki pou premye pran aprè l, se ou menm. Jezi pa gen pwoblèm avè w. Hein? Jezi dakò pou anbrase l jan w vle. Jezi dakò pou manyen l jan w vle. Paske li konnen nou se patnè l ou ye, se zanmi l ou ye. Epi jodi a, pou se ou menm ki fè Jezi kou sa a, se ou menm ki trayi Jezi, ou menm ki, m konnen, ou konprann kote m prale a, frè m ak sè m yo, ou wè kote m prale a. Sa vle di, bon zanmi Jezi a, se li menm ki vann Jezi, avèk kisa? Avèk yon, li anbrase Jezi, avèk yon akolad. Li montre ènmi an, li montre mechan yo. Men Jezi, avèk yon akolad, bon zanmi Jezi a. Ou wè kote m vle rive a, frè m ak sè m yo? Sa vle di, gon kantik ki di, Jésus c'est le meilleur ami. Jezi se meyè zanmi k genyen an. Sa vle di, ou ka reyalize, malgre jan Jida ye ansanm avèk Jezi, kiyès ki vann Jezi? Kiyès ki trayi Jezi? Kiyès ki montre ènmi an Jezi? Men Jezi, se Jida. Avèk kisa? Avèk akolad. Yon akolad. Li anbrase Jezi. E s on nonm ki te konn manje ansanm avèk Jezi. E se la, se la m pral konprann sa Labib di a, lè l di frè m ak sè m yo, piga nou konfye nou nan lòm. Pa konfye nou nan lòm. M pa konn ki konbyen Jida k ap tande m nan videyo sa. M pa konn konbyen moun bon zanmi w lan, tout sa l genyen l toujou rakonte w li. Li toujou eksplike w. On senp ti erè k pase antre ou menm avè l, ou gentan vann li ou mete l nan lari. Hein, ou te gentan santi l te li te dwe mouri. Ou gentan mete l nan lari. Ou tonbe rakonte, depi se bagay li te rakonte w etanke zanmi. Nou ka nou ka gon ti kont. Li gon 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 panse, Ayisyen yo gon panse ki di e e e Lang ak dan pa janm pa mòde. Nou ka nan kont. Nou ka gen pwoblèm. Men sa pa vle di pou nou youn, pou nou youn ap vann lòt. Nou youn sòti pou manje lòt. Nou youn sòti pou vann lòt, pou tiye lòt, pou rache lòt. E yon senp ti erè nou te gentan wè lòt la pa t dwe ap viv ankò. Lòt la pa t dwe egziste ankò. Lòt la pa t dwe, e Jida, Jida. E kwè se bon zanmi w li ye? E kwè se bon zanmi w li ye, li fè w konfyans ak kay li. Eh, kòman w fè w pote l kou sa? Eh, ann ale non. Ann ale. Li fè w konfyans ak kay li. Li livre w tout kay li. Li livre w, li fè w konfyans ak mari l. Li fè w konfyans ak madanm ni. Li fè w konfyans ak timoun ni. Epi gade kou t pase, gade sa k pase. M pa konn konbyen moun k ap tande videyo sa ki resevwa yon kou nan men yon moun ke l pa t panse, nan men yon moun ke l pa t espere, nan men yon moun ke l pa t atann, nan men yon moun ke l pa t janm dòmi reve sa. Epi l pran yon kou, li santi, oh, li santi li fini, li sezi. Li tèlman sezi, li gon emosyon t pran l, tansyon l monte, sik li monte, oh, kè l ap bat fò. Li menm ale lopital. Nan videyo sa, Letènèl voye di w, Letènèl voye di w, li se sèl vrè zanmi an. Se li menm, lè l fè zanmi a yon moun, li p ap vann li, li p ap mete l nan lari. Li p ap voye l jete. E kèlkeswa sa moun nan ta fè l, ant, mè byeneme, pou valè bagay mwen menm avè w fè, fè Jezi, pou valè bagay mwen menm avè w nou fè Letènèl, en, si l t ap voye jete, si l t ap choute, si l t ap rejte, ou pa panse mwen menm avè w l te gentan rejte nou deja? Ou pa panse l te choute nou deja? Hein? Se sa k fè m di w bon zanmi an, li pa pote lòt non, li rele Jezi de Nazarèt. Se sou li pou konte. Se, gade, se nan li pou lage, pou mete tout konfyans ou. Otè a di, pi bon zanmi mwen genyen se Jezi. Li avèk mwen kote m pase. Se li menm mwen rakonte tout afè m. E l ban m toujou kon alelouya. Pa gen yon lòt ki renmen m kon li. Li konn tout sa ki nan kè m. Pi bon zanmi. mwen genyen se Jezi. Pa gen yon lòt kou li. Lemond kwè yo ka separe m ak Kris. Yo pa kapab, yo pa kapab, paske alyans la te fèt ak san li. Yo pa kapab kraze l. Li se sèl zanmi ki pap lage w. Li se sèl zanmi ki pap trayi w. Gade yon kou Jida pote Jezi. Kiyès ankò ki pap pote w kou? M pa konnen mes bien-aimés, m pa konnen zanmi m, ou menm kap tande videyo sa. Ou pa bezwen rayi lòt la tande, ki pote w kou a ou pat espere se li menm ki ta fè w kou sa. M ka konprann li brile, kou a brile. M ka konprann sa fè mal. M ka konprann oh sa dur. Men Jezi voye di w li vle fè zanmi avè w. Ou dakò? Èske w dakò? Si w dakò ou ka rele nenpòt moun ba w zanmi sa. Si w dakò ou mèt desann sou jenou w pandan ke nou pral priye. Nou pral mande Bondye pou l geri kè w. On kè ki pou on kou ki blese, yon kè ki santi vrèman, o, Jida trayi l. Jida pote l on kou. Men, chak moun k ap tande m ki te fè on bagay konsa, ki te pote on bon zanmi l yon kou, ki santi, ki rele tèt li Jida, men, ou gon ekskiz nan zye Dye. Tande, ou gon chans nan zye Bondye. Ou mèt desann sou jenou w, nou pral kote Bondye. Dieu d'amour, Dieu fidèle, nou beni non w, nou di w mèsi pou gras ou. Ou menm ki Alfa, Lomega, kòmansman e lafen, ou menm ki pa janm chanje. Ou se premye e dènye, ou se Alfa, Lomega, kòmansman e lafen. Nou apwoche devan w ansanm avèk zanmi nou yo k ap tande nou, e ki petèt pran yon kou nan men yon moun, yon bon zanmi l, kou a brile, li pa t janm panse, li pa t janm espere se entèl, se zanmi, se moun sa k ta fè l kou sa. Men kè l blese, kè l ap boule l, kè l ap manje l. Men nou mande w tanpri Seyè geri kè l, fè l gras. Fè chak moun ki santi vrèman yo pote yo pote zanmi an kou a, yo pa t dwe fè sa. Nou mande w fè yo gras tou. Padone yo. Oh chanje vi yo, pote pou geri kè yo. Tanpri Seyè. Fè yo gras, touche yo. Oh gen lavi pou yo ankò. Gen repantans pou yo. O non de Jezikri. O non de Jezikri. Bondye beni w. E Letènèl ka geri kè w tande. Ou mèt ouvri kè w bay Bondye. Ke Bondye kache w, ke Bondye kouvri w. Babay.